Frè m ak sè m yo, mes bien-aimés dans le Seigneur, nou salye w nan non Jezi ki genyen tout pwisans lan, ki genyen tout pouvwa. E nou se sèvitè w Dorzeme Ananias pou ou menm k ap gade videyo sa pou yon premye fwa. E nou di w mèsi paske w gade yo, ou subscribe, ou share yo, kontinye fè sa. E nou mande w ava kòmante tou, ou mèt lèse kòmantè anba videyo yo, e nou menm nou kapab reponn ou e lòske nou va wè sa. E nou avanse ansanm avèk videyo sa. Nou apwoche avèk videyo sa, nou santi pouse e pou n kapab priye pou yon jèn fi ki an difikilte e ki petèt k ap soufri, ki gen yon maladi, doktè pa ka fè anyen, pa konprime pa ka fè anyen, fèy pa ka fè anyen, pa gen anyen ki ka regle anyen pou li. E oubyen yon jèn fi ki petèt gon timoun, timoun nan l ap dòmi nan nwit, l ap sote nan dòmi, li nan tout difikilte, men se timoun li ye, li pa ka pale, li pa ka eksplike sa l ap travèse a, men se poutèt, se petèt yon ènmi k ap fè l sote nan dòmi, k ap fè l leve, li gen dwa chita, gen timoun ki konn konsa, e nou t ap pale avèk yon jèn fi, e li t ap eksplike nou sa, e li gon timoun ki nan sans sa, k ap soufri, ki nan menm fason ke nou ap eksplike w la la. Donk, Letènèl gen solisyon pou tout pwoblèm. Letènèl gen solisyon pou tout pwoblèm. Kèlkeswa kote w mare, Letènèl gen pouvwa pou l kapab rantre nan lye sa a, pou l brize kòd sa a, pou l brize chèn sa a, pou l brize tout sa ki ta kapab bare w, ki ta sèvi kòm yon miray. E nou petèt ap pale avèk yon jèn fi, e petèt chak fwa li ansent, pitit la, jan moun yo, jan langaj la yo konn itilize la, pitit la swa l tonbe, oubyen pitit la li fonn nan vant li. Letènèl voye di w, jodi a si w remèt li ka a, si w remèt li koz la, si w remèt li sikonstans la, li kapab pote l. Li kapab leve l. Se sa k fè, ou petèt pa t janm konnen si w te nan yon batay. Ou petèt pa t janm konnen, jèn fi, si w te nan yon batay. Ou petèt pa t janm konnen si se te nan yon lit. Alelouya! Men Letènèl voye di w kounye a menm, se moman pou w ramase fòs ou. Se moman pou w ramase tout manm ou. Se moman pou w pran yon desizyon pou w rantre nan batay la avèk pwisans Bondye, pa mwayen le sang de Jésus qui a été versé sur la croix. Si pa t gen fòs, alelouya, si gwo wòch yo te mete devan tonbo a, li pa t ka anpeche, alelouya, li pa t ka anpeche Jezi sòti nan tonbo a, ebyen pa gen wòch ki ka bare w tou madam, pa gen wòch ki ka bare w tou jèn fi. Pa gen wòch ki ka bare ti bebe w la. Pa gen wòch ki ka bare pitit ou a. Pa gen anyen k ka anpeche w, alelouya, jwenn delivrans ou. Se sa fè nou pral li nan grenn tèks sa a. E de tèks sa yo, pli souvan, yo konn repete yo nan de som sa yo, Som 143, le Som 146. E yo plis baze kòm yon priyè pou la delivrans. Donk nou pral li yon grenn vèsè ladan li, ou menm kap tande videyo a, e wa fin li yo, wa li yo, epi wa priye tou petèt, e si w santi pouse pou fè sa, wa fè li. Paske mè byeneme, e kounya la, mè byeneme m pa konn si w reyalize, mwen tap di w sa nan videyo ki pase yo, e gen de moman ou leve, ou pa santi yon bèl plat manje ka satisfè w. Ou pa santi, alelouya, se son kanè bank lè w gade l, lè w ouvri l ki ka fè kè w kontan. Gen de lè w leve tout sa w manyen ou stil atriste. Gen de lè w leve tout sa w touche ou stil santi angwas anvayi w. Alelouya. Gen de lè w leve men byeneme, m santi gen moun ki konprann sa m ap di a. Gen de lè w leve malgre w gen travay men w stil atriste. Gen de lè w leve etanke jèn fi, malgre w gen fiyanse oubyen malgre w gen mari lakay, malgre w gen pitit, men w stil santi, alelouya, ou gon tristès ki anvayi w, ou santi, amèn, alelouya, ou santi w pa ta dwe ap viv ankò, men Letènèl voye di w, li gon sipriz pou ou. Letènèl voye di w, li pa kite w pou kont ou, ou pa sèl nan konba, alelouya. Ou tande byen sa Letènèl voye di w la, ou pa sèl nan konba, ou pa pou kont ou. Li kanpe ansanm avèk ou e l kapab, m ap redi w. w sa ankò, si wòch la, gwo wòch yo te mete a, gwo wòch yo te mete a, pou te bare ton pòt tonbo a, ki te sèvi kòm pòt, ki te sèvi kòm barikad, ki te sèvi kòm yon miray, pou te anpeche Jezi, Jezi Kris resisite, e si wòch sa pa t ka anpeche Jezi Kris resisite, okontrè, yo di wòch la l te woule, ebyen pou Jezi Kris, amèn, alelouya, ebyen gade mè byeneme, ou menm k ap tande m nan videyo sa, amèn, alelouya, nou gen lòt videyo nou pral fè, sitou pou adilt yo, pou moun k ap soufri anndan yo, ki gen tout sòt de kalamite ap travèse, e n ap gen pou n vini pou moun sa yo, n ap gen pou n vini pou jèn gason yo, men nou apwoche avèk videyo sa spesyalman pou yon jèn fi ki an difikilte, pou yon jèn fi chak fwa l ansent, pitit la fonn nan vant li, pou yon jèn fi ki petèt marye, li poko janm ka anfante, pou yon jèn fi, alelouya, li petèt gon fiyanse, chak fwa pou l marye, ènmi an kanpe, ènmi an bare l agoch, ènmi an bare l adwat, ènmi an bare l devan, ènmi an bare l dèyè, Letènèl voye di w kounye a menm, dosye l la nan men w, alelouya, dosye w la, amèn, padon, nan men l, dosye w la, li sou do l, li responsab li, li gen kontwòl li, nou pral nan pye Bondye pou sa. Li di nan Sòm 143, le vèsè premye, alelouya, Sòm 143, le vèsè premye, li di, amèn, Etènèl, otè a David ale pou l di, Etènèl, écoute ma prière, prête l'oreille à mes supplications, réponds-moi, alléluia, dans ta fidélité et dans ta justice. Réponds-moi, Seigneur, réponds-moi. Ann repete pawòl sa ansanm. Ou menm ki petèt konprann Letènèl bliye w, Letènèl pa tande w. Ann repete pawòl sa ansanm. Réponds-moi, alléluia, dans ta fidélité. Réponds-moi, Seigneur, dans ta justice. Réponds-moi dans ta fidélité. Réponds-moi dans ta justice. Réponds-moi dans ta fidélité. Réponds-moi dans ta justice. Ann repete pawòl sa ankò. Réponds-moi dans ta fidélité. Réponds-moi dans ta justice éternelle. Ann ale, ann ale. Jèn fi, ann ale. Ann repete pawòl sa. Réponds-moi. M pa konn konbyen, pou konbyen tan w genyen w ap priye. M pa konn konbyen tan w genyen w ap rele. M pa konn konbyen tan, alelouya, pou yon sèl dosye, yon dosye maladi, yon dosye pitit, yon dosye kote ou mare, ou bloke, tout sa w manyen, li pase a lo, ou pa wè wout li fè, ou pa wè kot, alelouya, repete pawòl sa, Réponds-moi Seigneur dans ta justice, réponds-moi dans ta fidélité. Ann al kot Bondye, ann al kot Bondye. Ann al kot Bondye. L'Éternel des armées, voilà le roi de gloire. Qui donc est ce roi de gloire? L'Éternel, alléluia, li fò, li pwisan dans les combats. Se li menm menm ki rwa de glwa. Seyè, nou apwoche nan moman sa. Nou vini devan w ansanm avèk jèn fi sa. Nou vini devan w, Seyè, ansanm avèk jèn fi sa yo k ap soufri, sa yo ki an difikilte. Gen ladan yo son maladi k ap nwi yo nan zo, nan tay, nan tèt, nan kè, nan pye, nan senti, nan matris yo, nan vant yo. Son maladi, yo son doulè. Gen Bondye, son pwoblèm yo genyen. Se, alelouya, yo gon bagay nan tete yo. Gen ki malad nan tete. Gen doktè menm ofri yo operasyon. Men youn nan bagay ke nou konnen, ou menm ki pa janm chanje, ou menm ki gen tout pwisans lan, ou menm ki gen fòs toujou, alelouya, ou menm ki pa janm chanje. Kantik la di, amèn, alelouya, nan 133, Chants d'espérance, fransè, li di, Sois sans alarme et sans frayeur. Ou menm k ap kriye, Letènèl voye di w sa. Letènèl voye di w ou pa bezwen kriye, ou pa bezwen rele. Sois sans alarme et sans frayeur. Alléluia. Dieu prendra soin de toi. Alléluia. Il est pour toi. Amen. Letènèl li pou ou. Yon papa. Alléluia. E sovè w. L ap pran swen w. Dieu prendra soin de. Alléluia. Gade, ann chante kantik sa ansanm. Ou menm ki an difikilte, ou menm k ap soufri. Ann chante kantik sa ansanm. Li di, Sois sans alarme et sans frayeur, Dieu prendra soin de toi. Alléluia. Il est ton Père et ton Sauveur. Dieu prendra soin de toi. Amen. Dieu prendra soin de toi. dans le chemin jusqu'à la fin. Jezi l ap pran swen de ou tous les jours jusqu'à la fin. Oh, Dieu va prendre soin de toi dans le chemin jusqu'à la fin. Il prendra soin de toi, amen, tous les jours jusqu'à la fin. Bondye w la, li pral brize chenn yo pou ou, amen. Dans le chemin, alléluia, jusqu'à la fin. Li prale kase chenn yo tous les jours pou jiska la fin. Letènèl, li gen kontwòl dosye ou a. Dans le chemin, dans le chemin, jusqu'à la fin. Amen. Li gen kontwòl dosye yo pou toujou, jiska la fin. Bondye w la gen kontwòl dosye yo. Jèn fi Letènèl gen kontwòl dosye yo, ou pa bezwen kriye. Se sa fè li voye di w, sois sans alarme et sans frayeur, e l ap pran swen de ou. Ou te konprann ou te sèl. Letènèl, alelouya. Letènèl voye di w ou pa sèl. Bondye kanpe ansanm avèk ou. Letènèl, nonm ou va touche li. Gen kontwòl li, alelouya, gen kontwòl li. Li petèt ap soufri maten, midi e swa. L ap rele nan pye w maten, midi e swa. Li santi l pa kapab ankò. Li santi li boulvèse. Li santi, alelouya, jèn fi, alelouya, jèn fi sa a santi vrèman se kòmsi li pa gen anndan vant. Paske, Seyè, nenpòt pitit ki tonbe nan vant li, li gaye, li fonn, li brize. Letènèl, alelouya, Letènèl, nou mande w ava touche li. Nou mande w ava manyen l. Li petèt desann sou jenou l kounye a pandan l ap tande videyo a. Li petèt leve men l anlè kounye a pandan l ap tande videyo a. Li petèt, alelouya, pandan l nan machin nan, li petèt ap fredone kantik sa a. Sois sans alarme et sans frayeur. Dieu prendra soin de toi. Il est ton Père et ton Sauveur. Dieu prendra soin de toi. Madam, Letènèl voye di w l ap pran swen w. Jèn fi sa a k ap tande m la, ou pa bezwen kriye. Letènèl voye di w l ap pran swen w. Seyè m mande w pran swen yo, pran swen yo, pran swen yo, pran swen yo. Jezi, pran swen yo. Letènèl, kanpe ansanm avèk li. Brize tout chenn ki kanpe devan l. Kase tout kòd ki mare l. Yo petèt mare devan yon bawon la. Yo petèt mare, alelouya. Yo petèt gen yon rad nan yon kafou. Yo petèt gen yon rad anba yon peristil. Yo petèt gen yon rad anba yon kalbas. Yo petèt gen yon rad anba yon mapou. Yo petèt gen yon rad, alelouya. Yo petèt gen yon souvètman anba yon bradòm. Yo petèt gen yon souvètman anba yon palmis. Nou mande w kounye a, Seyè. Nou mande w kounye a, Bondye, rantre nan kan ènmi an, rantre nan kan ènmi an, rantre nan kan ènmi an, pote liberasyon, pote liberasyon pou yo, pote libète pou yo, pote libète pou yo, pote libète pou yo, libète pou timoun yo, libète pou pitit yo, libète pou mari yo. Rantre, Seyè, rantre, Seyè, rantre, Seyè, rantre, Seyè, rantre, Seyè, rantre, Seyè, rantre nan peristil yo, rantre anba kalbas yo, rantre nan kafou yo, rantre devan bawon yo, rantre nan pye bwa yo, rantre, alelouya, rantre, pete chenn pou yo, pran nanm jèn fi sa, pran nanm jèn fi sa, pran nanm jèn fi sa, chak fwa pou l fè yon bagay ki byen, se bagay la tounen mal. Chak fwa, Seyè, pou li marye, fiyanse a kouri. Chak fwa, Bondye, pou fiyanse a regle yon bagay, li fin pran desizyon, li gaye, li defèt li. Seyè, nou mande w va brize bagay sa, brize fòs sa, fòs sa ki mare l la, brize l, fòs sa ki mare l la, brize l, brize, Seyè, brize, Bondye, brize, Seyè, libète pou yo, libète pou yo, libète pou yo, libète pou yo. Yo petèt de jèn ki marye, ki nan kay la, yo tou sèl, ènmi an konprann li ka manje yo, ènmi an konprann li ka gaspiye yo, kanpe pou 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 yo. Libète, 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 libète. Libète nan kay la, libète nan lavi yo, libète nan maladi yo, maladi kè, maladi pye, maladi nan tèt, kote yo malad la Seyè, libète nan senti yo, pran kontwòl matris yo, pran kontwòl anndan vant yo, lave yo, lave yo, kouri dèyè fibwòm pou yo, pifò jèn fi kounye a Seyè, yo fè fibwòm, se yon ènmi ki rantre, se yon ènmi ki pase, libète, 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 o non de Jezikri. Au nom de Jésus-Christ. Gloire à l'agneau de Dieu. Béni soit l'Éternel. Béni soit l'Éternel. Béni soit l'Éternel, mon rocher, qui exerce mes mains au combat, mes doigts à la bataille. Ke Letènèl kouvri w. Ke Letènèl kache w. Ou pa bezwen pè, paske sa k avèk nou an, li pli fò pase sa k avèk ènmi an. Ke Bondye pran kontwòl ou nan dòmi kou zye klè, se apre w fin tande videyo sa, ou desann sou jenou w, ou kòmanse priye ansanm avèk nou, se pou lame syèl la, li antoure kay ou. Se pa pòt la k antoure kay ou. Ou anndan yon bagay, men sa pa ka anpeche ènmi an vin fè sa pou l fè a. Men lè w anndan le sang de Jésus, alelouya, pa gen fòs ki ka pete l, pa gen fòs ki ka travèse san Jezi pou vin pran w. Ke Bondye beni w, ke Bondye kouvri w. Lapè Bondye bay la ansanm avèk ou. N'aie pas peur, sois sans alarme et sans frayeur. Dieu prendra soin de toi. Alléluia. Il est ton Père et ton Sauveur. Dieu prendra soin de toi. Ke Bondye beni w, ke Bondye kouvri w. Bondye kache w. N ap vini pou yon lòt videyo. Alelouya. Pou lòt maladi. Paske n ap konsakre next videyo sa yo ke nou pral mete a. Lapriyè. E nou bezwen sa. Bondye beni w.